Paske se gras ak rè blanch lan, ak ansenyè yo, a pwofesè yo ki fè jodi an mwen se yon medsen. Men, gras a Dye, m fè eritaj la, m pèmèt pitit mwen ki la a jodi an, li se yon medsen. Tou sa, jodi a, Doktè Giscard se yon medsen. Men se gras a kisa? Se gras o savwa, se gras a lenstriksyon. M ap di yon zanmi ki gen zam, m pa rele yo bandi mwen menm. Yo gen dwa tou se viktim de yon sistèm desklizyon, yon sistèm d'apartheid. Gen anpil nan yo, gen anpil nan yo, gen anpil nan yo k ap soufri, gen anpil nan yo ki pa t janm jwenn swen lasante, yo pa t jwenn, yo pa jwenn nouriti ki rele enstriksyon an. Nou nan kafou jodi a pou tout pitit peyi a konprann, fò nou di non a ensekirite pou n rebay Ayiti, pou n rebay Pòtoprens, pou n rebay Petyonvil on lòt figi. Nou gen chans nan Petyonvil nou gen otorite, majistra Kesnel Normil, nou konnen li pa danse kole avèk bandi. Men n ap di l tou, men n ap di tou, nou di pou Leta ayisyen an konprann ke fenomèn sa a se yon fenomèn ki konplèks. Men m ap di frè m, sè m ki gen zam nan men yo, wout sa a pa pran l ankò. Van an vire. Van an vire. Li enpòtan pou yo konprann nesesite pou nou gade yon sèl direksyon ki se lapè. Pandan m ap di tout ansenyan nan peyi a, nan non Konsèy prezidansyèl la, m ap di tout ansenyan nan peyi an kouraj. Se vre Leta kòmanse fè ti ogmantasyon, men se vre tou gen anpil ansenyan ki konn pase anpil ane, padon, anpil mwa, pou m pa di menm ane, yo pa touche. Nou vle yon Leta nan pwochèn eleksyon ke nou menm Konsèy Prezidansyèl la, nou panse ke 7 fevriye 2026, nou pral pase, nou pral pase echap prezidansyèl la a yon prezidan k ap kwè ke li enpòtan pou tout ansenyan nan peyi an jwenn sa yo rele filè sosyal la, pou yo pèmèt yo nan fen mwa pou yo kapab toujou sibsiste, pou yo kab pase enstriksyon an. Men kanmenm, menm si m pale de ansenyan, m konnen laprès pral pwofite pou yo poze m kesyon, m ap tou di yo, Konsèy prezidansyèl la pran konsyans ke jodi an, peyi an gen anpil espwa nan yo. Gen anpil nan nou ki panse nan mitan n gen ti pwoblèm. M ap di, se nòmal. Nou pa t konn viv ansanm. Jodi an, n ap aprann viv ansanm pou nou mize nan wout. Nou pa dwe mize twòp. Fò nou pote bon nouvèl. E m ap tou anonse nou, n ap batay pou fen mwad me a gen yon nouvo premye minis. Aktyèlman, n ap travay pou disi, padon, 25, 26, 27 me, fòk konsèy prezidansyèl la nome, chwazi, nou 7 ki ka vote yo, pou n chwazi yon premye minis, yon premye minis ki konprann wòl li, wòl li, chantye a klè, chantye a se al batay pou n mete sekirite, chantye a se pou n al batay pou n apeze soufrans popilasyon an, chantye a se al retire moun anndan, ki nan abri pwovizwa. Mwen konnen n konprann mwen. Chantye a tou, se pou n al wè kòman nou ka fè bon jan eleksyon. E m ap raple moun yo.